Bonswa, bèl madam. Bonswa. On minit m ap mande w la, silvouplè. M pa gen, mesye. On bèl fanm tankou w epi w pa gen minit. M pa genyen. Oh! Kòm m wè ke w ap fè foto la, èske w kab pou m rann ou sèvis m fè foto pou ou? M pa bezwen. Epi se on minit ou mande m. M di w m pa genyen deja. Pa sa? Nèg sa tou sanble yon vòlè. Bondye beni w madam. Bondye beni w. Ou anfòm? M anfòm wi. Ou konnen Jezi renmen w? Wi, m konn sa. Ah, m pa konnen, m santi w an difikilte pou fè foto a. Èske w panse l pa t ap pi bon si m ta fè foto a pou ou? Ou serye? Wi, m ka ede w nan non Jezi. Se janti, mèsi. Pa pwoblèm. Sa w panse si m ta met on ti poud pou m ka parèt bèl? Ou t ap ankò pli bèl. Oh, ok. Panse m bò kout. Kot mesye a fè la a? Oh oh! Oh oh! Hey hey! Gad on zen. Mesye? Wi? E ou k te mande m minit talè a? Wi, se mwen. Silteplè, ou pa wè yon mesye k pase la pou mwen, li a yon bib anba bra, li te sanble yon ti frè levanjil. M pa swiv sa non, sa k pase menm? Yon foto li di m ba l fè pou mwen, pandan m vire m ap met yon ti poud nan figi m. Lè m vire tèt mwen, mesye a fonn tankou yon bè nan dlo cho wi. Enben, kisa w panse si m fè foto a pou ou? Ou serye? Alèz, m serye. Sa fè bèl foto. Foto a m regrèt oubyen se telefòn mwen an mesye a pran wi ke m regrèt? Se pa telefòn m pa t gen talè lè m te mande w minit lan non. Se paske ke m pa t gen kat. Ou toujou ap gade moun sou aparans. Cheri, apèl, telefòn m sonnen. Se bòs mwen ki rele m la. Si w wè lè w fini, ou mèt fè yon kout biyè pou ou, m ka peye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Bòn chans. Oh, ey, sa w vin fè la a? Ou wè depi lè w vini an w ap domine m, m ap gade w. Pandan mawozo a soti a, m pran chans lan. Ah bon? Al nan plas ou tande. Si vrèman m domine w, ale, al nan plas ou. Paske si nèg mwen vin jwenn nou la, l ap vrèman pa bon pou nou. Non, non cheri. Poukisa yon bèl timoun tankou w chwazi soti avèk yon mawozo, yon gwo soulye konsa? E sa w panse? Wi. Ou wè mawozo sa w ap di a, oubyen mawozo sa w ap rele gwo soulye a, se li ki reponn a tout bezwen m yo, donk sa pa gade w. Non, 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 non. Se pa paske w bezwen yon nèg ki ka reponn a bezwen w pou w chwazi soti a sa m wè la. Egzanp, gade mwen menm. Gad jan tab mwen bèl. M poze m pou kò m, m ap byen pase. Chak lè m sot travay, se la m vini, m vin bwè pou kò m. M pa gen moun. Si m te jwenn yon moun tankou w akonpanye m nan vi m, m t ap toujou vin la ansanm avè w pou m bwè cheri. Ah ok. Ou wè si vrèman m atire w vre jan w ap di a, silteplè rann mwen sèvis, al nan plas ou. Ok, ok, ok. Ale, ale, mèsi. Mwen prale cheri. Men a kondisyon pwomèt mwen. Ok, wi, wi. W ap pran kat sa. Wi, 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 m ap rele w, mèsi. Bye, m ap rele w, mèsi. Bye bye, wi. Ok, bye bye. m ap rele w, mèsi, bye. Ebyen ok cheri. Dakò, bye. Konbyen m gen pou ou la? De byè, e pa vre? Eh eh, apre sa m p ap ka rann ou sèvis sa. Ou pran pòz ou achte yon pakèt byè. De grenn byè w bwè wi. Ou pran tout boutèy vid moun yo fin konsome, ou mete sou tab la. Epi pran pòz w ap achte byè. Ou pa menm gen lajan pou peye yon kou. Non, ban m di w, si mèt, non, si patwon an kenbe m, se mwen l ap, m pa nan ti baz avè w, pa manyen m. Si patwon an kenbe m, se mwen l ap revoke. Non, non, pran pòz w ap touche nan gwo kòb nan men m. Ah! Bouda chire, vin pran pòz fè aparans, fè moun wè. Epi tou, ban m lajan, ban m lajan. Bouda chire, ale, ale. Blofè. Yo, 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 ban m kle machin nan. Yo, sa, kote w sot la menn? Ah, fè rapid, ban m kle machin nan. Sa k pase menn? Sa w gen la menn? Bèl ti fanm k ap vin la, kote m kle machin nan m ka. Yo menn, ou p ap bay vag menn, gade yon nèg menn. Sot la, sot la, sot la. Ah, monchè menn, ou fòkè menn. Yo, fè rapid tande papa. Ben ok baz. Hello beauté, men m pale. M ka ede w jenòm? Wi, sa fè kèk tan m ap swiv ou, m pa t gen chans pou m te rele w. Ah, ki w ap swiv mwen kòman sa? Wi, m toujou ap swiv ou, m poste m anndan machin m ap sekirite m. Oh, ok. E sa pa pwoblèm pou m ta gen nimewo w cheri? Oh, bon, ou pa menm prezante w, m pa menm konn kòman w rele e ou pa menm konn kòman m rele. Ou gentan mande m nimewo m konsa menm? Wi, but sa apre konsis menm. Si m di w kòman m rele ou p ap enterese pou ban m nimewo a ankò. Petèt ban m nimewo a epi w a konn plis de mwen. Ok, pa gen pwoblèm m ap ba ou. Ebyen ok cheri. Make kout a se pa bon nonm non. Suspense tou, lè ekri m nan ba w bon nonm. Ou bon sou mwen cheri. Ok. E nou pap ka pale anpil non but zanmi sa w wè kap tann mwen anwo a se yon liv misye ap tann nan men m pou m ka al depoze l. M ap ekri w a kiyès? Ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. M ap tann kòl ou wi. Yo, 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 misyon akonpli baz, mete machin nan. Men, yo, fò chanje, frè m. Yo, jan w ap lage a l pa bon nan vil la non, e papa men. Kòman bagay la rele m bliye non an. Aparans lan pa bon. Oh! Gad jan l fè kè m sote. Gade nay nou di bagay la ansanm. Sa w gen la genlè gen yon bagay ki pa nòmal. Sa w gen Mili? Kòmsi w te konnen pitit yo vòlè telefòn mwen. Kòman sa? Yo rale zam sou ou? Pito e te zam yo te rale sou mwen. M ta konnen ke m pa t gen lechwa, m te oblije ba yo telefòn nan. Jan bagay la pase a, e kòmsi e mwen ki fè kado telefòn nan wi. Pandan m chita sou plas la, m wè yon mesye parèt sou mwen, li tou lèd, tou nwè. Bon? La yon boutèy kleren nan men l. Kounye a la, m t ap fè foto. Premyèman, li mande m yon minit. Apre sa, li di m konsa, ba l fè foto pou mwen. Kounye a la. Ah, m gentan imajine suit la. Sa vle di, li te mande w yon minit, ou pa t aksepte ba li l. Kon se pou l fè foto ba ou, lonje telefòn nan. Men ou fòl pitit, depi sou stil mesye sa jan w ap eksplike l la, ou pa t sipoze lonje telefòn nan menm ba li non. Enben lè w t ap tonbe tou a wi. E pa mesye sa non k pran telefòn nan. Adje! Mesye k pran telefòn nan, se yon mesye k parèt sou mwen, li a yon bib anba bra l, ou wè se yon ti frè levanjil. Kounye a la, li di m konsa ba l fè foto pou mwen. Mwen menm, pandan m vire pou m met yon ti poud pou m ka parèt yon ti jan bèl nan foto a, lè m tounen tèt mwen, mesye a disparèt tankou yon kout eklè. Ah bon? E la a tout moun ap twonpe l la wi, nan gade moun sou aparans. Bon sa k ta di sa mezanmi? Moun nan tankou yon ti frè legliz, bibli anba bra l, epoutan se li k vin sou kou a. Frè legliz, se yo pou pi pè, lè yo saj konsa, se yo pou pi pè, yo pi sou kou. E pa manti non. Enben sè m, e pa sèl ou k twonpe non. Mwen menm tou pitit, m al kite mennaj m te gen nan men m nan pou gwo soulye, pou mawozo, m al rankontre avèk yon ti nèg nan gade ti gason sou aparans, ban m bèl prestans ke l ka ede m, li ka soutni m. Hum! Se lè l fin met do m atè, m wè nan kisa m te pran. Wi mesye a te mawozo, li te lèd vre but li te renmen w e li te konn okipe w wi. Ya, men kounye a m pèdi nèt paske m te konn fè stil sou li lè m te rankontre a ti nèg la. Antouka, medam, m espere n ap pran leson de sa kounya, paske nou chak la pran nan kou sa sou yon fòm diferan, nan gad moun sou aparans. M espere n ap pran leson de sa kounya. Gad jan talè a la, w ap eksplike m, ou rankontre yon bon ti grenn, ou ba l nimewo w, li gen machin, ou jan w wè l la, ou gentan wè avni w avè l. Tout bagay sa te gentan pase dèyè do m Ou pa fouti di m si l te apiye nan pousyè a, ou t ap kouri ba l nimewo w konsa. M pa t ap janm ba l nimewo m konsa. Enben, ou pa ka ap vin pran pòz ou la. Ou pa wè foto l? Ban m wè l. M gen, ban m chèche youn pou w pitit. Ban m wè, ban m wè, fè rapid. M ap chèche, m ap chèche. Oh, men li. Oh. Ban m wè tou, ban m wè pitit, m bezwen wè. Li pa mal non, ou pa wè Nay.